Kòman nou ye, kòman nou ye? Guys, jodi a se yon plezi pou mwen pou m fè ti kout videyo sa. M panse m pral fè yon ti entèvyou avèk madanm nou, nou pral fè yon ti pale ansanm. M panse ke ou menm ki pral fèk tonbe sou chanèl la, ou gon sèl bagay ou bezwen fè. Depi ou tonbe sou chanèl la, abòne epi pataje epi like videyo a. Ok? E jodi a m panse ke nou gen anpil bagay ke nou pral dekouvri. E jodi a antre mwen menm avèk madanm mwen e nan yon ti kout tan. E ou menm ki pral gade videyo a, e pran san w pou gade videyo a, epi tou lè w fin gade videyo a, n ap tann ou nan kòmantè a. Ok? Swiv avèk nou. Nou pral poze madanm nou kesyon rapid rapid, epi pou l di nou li menm kòman ke li menm li santi l. Swiv avèk nou pou wè ki kesyon nou menm nou pral premye poze madanm nou. Cheri, premye kesyon mwen genyen pou ou. Premye kesyon mwen genyen pou ou, cheri. Mwen ta renmen non sèlman mwen menm m ap tande repons la, epi moun ki pral swiv videyo a tou, pou ba yo yon repons ki fè yo byen, e lè yo rive sou chanèl la pou yo pa jis pase pou y ale, pou yo abòne, lè fini pou yo pataje, pou yo like. Kesyon m pou ou, kijan w santi w nan moman sa a kote ke ou gen yon bèl demwazèl Bondye ba ou lane pase, e men kounye a ou gen yon bebe prèske deyò ankò, e nou rive nan moman fèt dèmè. Se pral fèt tout manman yo. Kòman w santi w paske ou deja pase plis pase 10 lane ou pa t janm ko gen timoun pandan w te marye? Di pèp la kòman ou menm ou santi w, moun ki pral tande w yo. Kòman ou santi w? N ap tande w. Ok. Mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa. Mwen espere ke gen ladan yo ki jwenn yon rekonfò. E m swete ke tou gen ladan yo tou ki kapab pote yon ankourajman pou nou oubyen yon konsèy. E m salye Sentespri Bondye ki nan lavi frè Mak, e m salye Bondye pou sa l fè nan vi mwen e sa l ap kontinye fè. Ki ba nou souf de vi, jiska prezan n ap respire, n ap viv. Ok, pou kesyon an, se yon trè bèl kesyon, mwen kontan, mwen rejwi, mwen renmen kesyon an. Premyeman, m ap reponn kesyon an nan pliz, nan pliz, avèk plizyè, nan plizyè fason. Premyeman, pou dat sa a ke tout nasyon konnen ki se fèt dèmè, kòm gen peyi se nan fen mwa yo fete l, men isit, yo fete l depi nan lè sa a. E nou konnen Ayiti, peyi pa nou, se toujou dènye dimanch nan mwad me a. Men kèlkeswa lè l tonbe a, nou di Bondye mèsi. E pou mwen menm, mwen santi m kontan, mwen santi m rejwi, mwen santi mwen gen yon jwa nan kè m. Rezon ki fè mwen santi mwen kontan, mwen rejwi, e mwen konnen mwen te marye, mwen pa t janm ka anfante. Malgre tout depans lajan kay doktè, kay medsen fèy, medikaman m t ap pran, anyen pa t janm mache. E m te rete nan lapriyè, Dye fè gras, e li ban mwen yon bèl pitit fi, men li pral ban mwen yon lòt ankò. Mwen di, chak mwen ap tou pote yon konsèy pou chak moun ki nan sitiyasyon sa. M pa bliye kesyon an non, men m ap tou pote yon konsèy. Rezon, paske nou konnen mwen menm, m te jwenn anpil moun ap joure m milèt. E nou konnen milèt, depi yo di yon moun milèt, milèt se yon bèt ki pa fè pitit, ki pa repwodui. Ou konn lè yon moun di yon moun, gade lè milèt la, sa vle di anpil koze. Mwen menm yo te rele m milèt, gen moun ki di se mouch m ap kale, e m pa konnen moun konn kale mouch, m pa mouch, kòman m fè kale mouch? Men ou konnen se konsa nasyon nou an ye, depi w pa ko anfante se yon pwoblèm. E Dye fè gras, Dye leve m, Dye chanje non mwen, mwen pa milèt ankò, mwen se manman. Pou m antre nan kesyon an dirèk, mwen kontan. Mwen santi m rejwi, rezon paske Bondye fè m manman. E m pa yon manman yon sèl fwa non, m pral manman de fwa. Sa fè m plezi anpil. Sa vle di, m gen yon bebe ki pral atenn, ki pral konplete 15 mwa, e m sou dènye mwa m pou m akouche. Sa vle di anpil bagay. Dieu grand, Dye fò, Dye pwisan, Dye gen anpil kapasite. Mwen beni non Bondye pou sa. Se sa k rezon ki fè mwen kontan e m santi mwen ap rejwi paske mwen t ap sèvi yon Bondye ki vivan, mwen te fè yon Bondye ki vivan konfyans e Bondye fè m manman ane a, ane pase, manman ane sa ankò, manman m nan fèt manman. M pa milèt ankò, mwen manman, sa fè m kontan anpil, mwen santi mwen byen, mwen santi m kontan, mwen santi m rejwi paske mwen manman. M swete tout moun ki poko manman, ki marye, ki poko manman, pran kouraj, lapriyè Bondye, fè Bondye konfyans, w ap manman tou. W ap manman. Ou ka wè w pa manman ane sa, ane 2026 la ou ka manman. 2027 la ou ka manman. Ou pa janm konn plan Bondye pou ou. Pa dekouraje, pa kriye, pa imilye tèt ou. Lè w wè yon moun di w yon move pawòl, pran move pawòl la. Antre devan Bondye avèk li, e Bondye ap rekonfòte w, l ap leve w nan figi èlmi an. Se la m t ap rete pou premye kesyon an, m pa konnen si w satisfè. Bon bagay, bon bagay, e mezanmi, e m vrèman kontan ti elabore, madam nan t ap elabore. M panse ke ou menm ki ta renmen wè plis bagay toujou, paske djakout madam nan chaje, djakout li chaje, li gen anpil, anpil, anpil bagay anndan l pou l mete deyò, e m panse ke ou menm gon sèl bagay pou fè. Pataje videyo epi n ap tann ou nan kòmantè a. Depi w fè kòmantè, epi ou di men kisa nou menm ou ta plis renmen pou nou pote pou ou, n ap pote l pou ou. E se jou, pandan n ap pale a la, madanm nan pral akouche. M panse ke ou menm ou ta renmen wè tout bagay yo, pa vre? Ebyen n ap ba w etap pa etap. Nou san pwoblèm, sèlman nou vle ou menm ou avèk nou. Pa senpman gade videyo a poukò w, lè w fin gade l, pataje l avèk yon zanmi. Ok? Fè yon lòt zanmi wè l. Epi n ap avanse vè lavan. Rete branche pou yon lòt videyo. E madanm nan, m panse ke l ap rive tounen bak vin jwenn nou. Nou mèt tann li. Paske nou gen anpil bagay k ap kwit nan kwizin nan. Nou mèt tann pou yon lòt videyo. Ok? N ap rive sou nou.